ULCC monte yon komisyon, y al gade afè bagay patrimwàn Michel Martelly. Bon, m p ap vin li anyen ban nou la, paske se yon bagay ki trè trè long. Men m ap jis pataje kèlke eleman avèk nou pou nou konprann. E nan fen premyè pati emisyon an, m t ap di nou sa. Gen de lè, ou gen dwa fè de bagay, se jis pa oubli. Ou pa kwè se te enpòtan ke w te di sa. Se kòmsi m ta di w, yo vini, yo di w, konbyen machin ou gen la a? Konbyen machin ou genyen? Epi gon vye machin ki te la depi 3, 4, 5 an, ou pa janm al ladan ditou, kòmsi m ta di w se yon bagay ki rete la tankou yon kakas. Majorite moun ap gen tandans pa mete sa non. Nou dakò avè m? Nou konnen mwen menm se mwen nan pou analiz jis. Nou dakò avè m? W ap toujou gen tandans mete machin ou ke w ap woule a, si w gen yon dezyèm machin ke w ap woule w mete l, machin madanm ou, ensidsuit. Men, yon kakas machin ke w gen la, kòmsi m ta di w ki nan kwen an la, ki devan an. Gade, m pa kwè w ap menm sonje pou w mete l. Sa peut arriver. Men, ou pa fè l pa oubli non, se menm pa pa oubli non, se paske se volontèman ou di, a, sa pa machin monchè, m pa menm mete sa. Men lè w ap fè deklarasyon patrimwàn, ou ka sezi wè sa fè pati de patrimwàn ou. Ti kakas sa w pa mete a. Ou ka sezi wè ou de bra dèyè pou ti kakas sa w pa mete a. Ok? Donk se de teknikalite, lè yo vle anmède w pa egzanp, se ou pou ranje kò w, ranje kabann ou pou sa pa rive w. Yo gade dosye a, yo wè ke Martelly te fè deklarasyon patrimwàn li an 2011, se sa konstitisyon an mande. Gon pakèt chif kontradiktwa, se nan sa yo pran Martelly, se nan chif kontradiktwa yo. Se nan sa l posede, pa egzanp, yo jwenn ke Martelly deklare Ann di 2 machin, pa egzanp. 2 machin ke yo jwenn pratikman e sou non l. 2 machin. Yon Toyota Land Cruiser avèk yon Toyota Prado. Ok? Men, otomatikman, gen de moun ki gen dwa di, waw, men gen yon pwoblèm. Sa vle di, kouman Martelly fè gen 2 machin sèlman, etsetera. Men ok, sa peut arriver ke lòt machin yo, yo sou non madanm ni. E kòm de fèt, pifò machin ki gen nan fwaye a, yo sou non Sophia Martelly. Lè w al labank, sa m t ap di ki valab pou machin nan, li ka valab pou bank tou. Ann ta di ke, ki sa l ye? Ann ta di ke ou gen yon ansyen kont, kòmsi ki prèske dòman, sinon dòman. Ou ka sezi wè, ou pa sonje mete l kòm kont an bank. Epi ou di ke, monchè, m gen 4 kont. Epi ou bay 4 kont, yo bay se yo k aktif. Epi se gade ou gade ou wè, yo di, wi, men apa ou te gen 4 lòt la, gen 6 nou jwenn wi la, ou te ouvè l tèl ane, etsetera. Sa gen dwa pa menm enterese w. Ou pral di m ke wi, men l gen lajan sou li, wi. Sa gen dwa pa menm enterese w menm, eskize m. Mentnan, yo di ke, yo jwenn ke koup Martelly a gen nenpòt plis ke 20 kont an bank. Plis ke 20 kont an bank. Yo gen yon kantite de depo a tèm. Yon kantite de depo a tèm. Men bank ke Martelly plis itilize se Capital Bank. Apre sa se Unibank. Li gen kont nan lòt bank wi, men 2 bank sa yo se la li plis itilize, se yo li plis itilize. Dabò Capital Bank, answit Unibank. Misye gen plizyè depo a tèm. Ok. Pa egzanp, misye gen nenpòt 4 depo a tèm dola Capital Bank. Misye gen, selon chif ke yo jwenn, genyen nan Capital Bank yon 130 407 dola 33 kòm depo a tèm. Nan Unibank, yon 386 866 dola 37 depo a tèm. E gon pakèt nan goud tou. Anplis de sa, misye fè de prè bankè, yo jwenn, misye fè plizyè prè. Misye fè prè ipotekè tou nan Unibank. Misye gen yon prè nan Unibank, yon prè ipotekè ki se anviwon 108 milyon de goud ke misye ap fin peye an 2034. Men, nou sonje m toujou di nou ke lè w tande nèg la di w, a monchè se pou grenn ti monnen sa a m vin la, m ap fè moun ranse avè m, ou konprann? Nou konn kisa ki salè yon prezidan? Nèg yo ranse anpil wi. Salè yon prezidan se 242 400 goud peryòd Martelly te prezidan. Sa vle di ke sou chèk ke Martelly resevwa kòm chèk alokasyon mansyèl li, emoliman l, 242 400 goud kòm salè de prezidan. Ok? Nan deklarasyon ke Martelly t ap fè yo, li te pale de anpil kay. E wi, si se pou kay, e misye te deklare yon kantite de kay. Kantite de kay. Misye te deklare omwen 4 kay. Misye te deklare yon kay ke l te genyen an Florid, ke l te achte an 1992. An 1992. Ok. Misye genyen kay Rue Brouard Péguy-Ville la, sa di kay kote misye abite a, ke l te achte tou an 1992. Donk, sa di an 1992 la, bagay yo te ekstrèmeman florisan pou mesye Martelly. Ok. Li te achte yon kay 5 an pli ta, an 1997, nan ri Vilat. E apre sa, misye achte yon kay nan ri Moïse an 2007. Ok. Mentnan, montan yo, se yo menm ki petèt ke poze pwoblèm. Se paske y ap chèche koyerans, etsetera. Pa egzanp, kay ke misye di l gen Florid lan, misye di pa egzanp, lè li vin ap fè deklarasyon patrimwàn de sòti a, se yon kay ki vo 380 mil dola. Kay nan Péguy-Ville la, se yon kay ki vo, sa di an 2016, 900 mil dola. E Senmak la, avan Senmak la, m sonje te gen yon afè de prè, Unibank, 6 milyon dola, etsetera. Mwen gen enpresyon anketè ULCC yo ap eseye wè si y a jwenn kèk bagay sou sa, yo pa janm jwenn. Ok? Yo pa janm jwenn. Sa di ke yo wè kay sa. Epi anplis de sa, kantite lajan ke yo te di kay sa te vo, lè y ap gade deklarasyon ki fèt yo, e Michel pase trè trè lwen de sa, e nèt, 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 nèt. Lòt pwoblèm yo genyen se pa rapò a revni yo, revni. Pa egzanp, yo di ke avan, sa di 2011, 2011, revni global fanmi an te 181 mil dola ameriken pa an. Revni global fanmi an. Mentnan, kisa yo te mete kòm revni pou Sofia li menm nan sa a? Alepòk, yo te mete 75 mil dola US ke Sofia deklare ke li te fè lan, ke li fè nan kesyon biznis enpresyon, piblisite, etsetera. Men Martelly li menm di, youn nan kote li te fè kòb, se nan lokasyon enstriman mizik avèk revni atistik li, lè l al jwe, e li di li fè anviwon 100 mil dola ameriken lan nan lokasyon enstriman sèlman. Men pi devan, nan sòti a kounye a, pa bliye, li te 181 mil pou koup Martelly a, lè y ap rantre. Lè y ap sòti, yo pale de 2 chif. Yon chif ki se 529 mil dola ameriken an tou pou fanmi an. Ok? E pa an. Men, ladan l, yo jwenn ke yo mete pou Sophia Martelly, an tèm de deklarasyon, 348 mil dola ameriken. Nan 529 mil lan, gen 348 mil ameriken. Se Sophia Martelly ki ta jenere l. Sophia Martelly ki ta jenere l. Ok. Lè yo evalye, pa egzanp, m t ap di nou talè a, sa ki gen rapò avèk Sophia pa rapò a salè l, yo rann yo kont ke gen yon lòt kote, kote yo pral vin di revni konsolide koup lan, sonje m sot ap pale nou de yon montan 529 mil, kounye a yo vin ap jwenn yon lòt kote yo deklare kòm revni konsolide koup la 718 mil 49 dola 29. Ok? Donk, yo estime ke gen yon kantite de enkoyerans, sonje m te di nou ke pa rapò a salè Sophia, yo di yo pa jwenn ankenn kote ke yo pale de kesyon salè lan. Tandiske lè yo pral fouye zo nan kalalou, yo pral jwenn ke genyen antou de 2011 a 2016, yo jwenn chèk ki soti sou non Sophia Martelly ki monte a 10 763 588 goud 64. Ban m li kèk eleman. Pa egzanp, kondominyòm ke Martelly di li gen Florida a, e misye te achte an 92, ki estime a, jodi a, 380 mil dola, n ap pale de lè l t ap sòti a, 380 mil dola nan dat li ap fè deklarasyon an. E m te di nou sa l te genyen Peguy-Ville lan, 900 mil, 900 mil. Fon e batis ke l gen nan ri Vilat la, yo evalye l a lepòk a 320 mil, 320 mil. Epi yon pwopriyete nan ri Moyiz ke l te achte an 2007, ki estime a 650 mil dola ameriken nan lè ke l te deklare a. Ok. Mentnan, sonje m t ap pale nou de omisyon, gen de bagay ou bliye, etsetera. Men, y al eseye verifye, y al wè yon seri de bagay, e yo wè ke gen yon seri de bagay ki pa konkòde. Pa egzanp, pou kay Martelly Péguy-Ville lan, yo di ke gon evalyasyon kèlke pa pi ba ke Martelly mete ke kay la vo 1 milyon 175 mil dola. Sa di gon kote, yo te mete yon premye montan, aprè lè yo rive pi ba, yo mete yon lòt montan, yon lòt montan ankò. Ri Moyiz la ke misye te achte an 2005, li te achte l pou 120 mil dola ameriken, e jodi a, misye di li estime a 1 milyon 600 mil dola ameriken nan lè l t ap fè deklarasyon an. E pwopriyete ki nan ri Moyiz lan, misye te achte l an 2007 pou 400 mil. Ah, nèg ULCC yo mete twòp montan, papa. Nèg ULCC yo mete twòp zewo. Ya, menm nèg ULCC yo ap fè erè tou. Yo di 400 mil, yo ekri 400 mil an lèt, an chif yo mete 400 milyon. Yo mete 400 mil. E Martelly di, an 2016, lè kounye a l ap fè deklarasyon an, bagay sa a li vo 2 milyon 535 mil dola nan dat deklarasyon an. Pou kay ki nan Bwa Nèf la, Martelly di l te genyen l an 2012, kay sa a te koute 180 mil dola ameriken, e nan lè l t ap fè travay pou l deklare patrimwàn nan, li vo 3 milyon 600 mil dola ameriken. Si se kay mwen konnen nan Bwa Nèf la, paske m konn kay la, e kay sa a, nan lè yo fè, yo pale de li a, li pa ka koute kòb sa. Kay sa pa ka koute 180 mil dola sèlman. Sa m ap li a, ki ekri kay Bwa Nèf la, si se kay mwen konnen Bwa Nèf la. Ok? An 2011, e ki lè achte an 2012? An 2012, non, kay sa pa ka koute 180 mil dola. Kay sa sipoze pi chè. Kay sa sipoze pi chè. Ok? Bon, mentnan, mesye dam ULCC yo di y ap pousuiv analiz la. Yo di, pa egzanp, kay nan ri Vilat ki te achte an 1997 la, ki nan deklarasyon lè misye t ap antre an 2011 lan, li di kay sa disparèt totalman nan deklarasyon de sòti ke misye fè an 2018 la. Ok, pa gen okenn jistifikasyon, yo pa di ke si kay la te vann, anyen, anyen, anyen. Ok? Yo pale de pwopriyete ki nan ri Moyiz lan, ke yo te achte an 2005 pou 120 mil dola ameriken an, swa 6 an avan antre an fonksyon de mesye Martelly an 2011. Pwopriyete sa yo te dwe wè l nan deklarasyon dantre a, pa egzanp. Ok? Donk, li pa ladan l. Se nan deklarasyon sòti a ke yo wè l. Konprann byen, sa di ke, piske misye te achte l an 2005, misye pral prezidan an 2011, yo di ke lojikman misye te dwe mete sa kòm byen ke l te genyen tou. Li pa t mete l, tandiske l mete l lè l ap sòti an 2018. Ok? Donk yo di gon pwoblèm. Yo gade yon lòt bagay ankò, pa egzanp, yon seri de lòt byen ki pa t parèt avan, ke yo vin wè kareman. Yo bay a tit dilistrasyon yon apatman ke Michel Martelly genyen nan Pwiblen, ki, selon sa l di, ke l te achte an 1991 pou 180 mil dola, an non, 180 mil goud. Mwen ekri 180 mil goud, ou kwè e pa twonpe yo twonpe yo? An 1991, pou achte yon kay Pwiblen pou 180 mil goud, e goud wi mwen ULCC ekri. E m pa konnen, m repete l. Ok? Piske byen sa te egziste avan tou, Michel Martelly te dwe deklare l. Misye pa deklare l. Ok? Donk yo estime ke se yon vyolasyon ke l ye. Donk an okenn fason, misye pa t dwe bliye l. Kounye a n al nan machin yo. Pou machin a motè, Michel Martelly di ke nan fòmilè ke l ranpli lè l t ap rantre a, li te genyen 2 machin, jan m te di nou an, yon Toyota Land Cruiser Station Wagon ke misye te achte an 2010, epi yon Toyota Prado, ok, ke misye te achte an 2007. Se 2 machin sa yo ki sou non Martelly. Men misye, nan rapò final la kounye a, lè misye ap fè deklarasyon sòti a, e ki fèt 30 janvye, ban m raple nou sa, 30 janvye 2018, yo pa wè ankenn mansyon de veyikil a motè nan bagay sa a. Misye pa mete ankenn afè machin ditou. Tandiske, ULCC, an dat di 5 novanm 2024, yo tyeke OAVCT, paske machin ki sou non yo, y ap jwenn tout. Yo mande pou yo voye lis machin ki anrejistre sou non Sophia Martelly, ok, avèk Michel Martelly. Yo jwenn ke non Michel Martelly pa nan baz de done yo, baz de done aktiv yo, sa ki ta vle di ke nan dat de rapò a, pa gen ankenn machin ki te anrejistre sou non Michel Martelly. Le fèt ke 2 machin sa yo ke yo mansyone an 2011, ok, 2 machin sa yo, yo mansyone an 2011, yo pa parèt, yo poze kesyon. Donk, Martelly, la famille Martelly, nan 2 antite ekonomik tankou gwo biznis, bagay konsa, komèsyal, etsetera. Michel Martelly pa di anyen sou sa. Ok? Li pa di ke li fè pati de, li pa nan ankenn sosyete anonim, li pa nan anyen. Yo pa jwenn ankenn revni ke antrepriz ba li, ankenn aksyon, etsetera. Ok. Sa nèg ULCC yo fè, mesye dam yo, yo tyeke ministè di komès pou yo konnen èske misye pa gen anyen vre oubyen DGI. Nan fòmilè deklarasyon ke de sòti a, 30 janvye 2018 la, Michel Martelly, pou la premyè fwa, li di ke li gen 400 aksyon de yon valè total de 2 milyon de goud ke li te pran an avril 2015 nan yon sosyete ki rele M6 Consult SA. Se sèl referans ke Martelly fè a yon aktif komèsyal nan tout dosye ke li deklare yo. Selon done bankè ofisyèl bay Sophia Martelly, 6 Consult SA. Sa di M6 Consult SA se pou Olivier Martelly. Donk, yo te bay Martelly yon 400 aksyon, li te pran ladan. An 2015, li pase tout bay sou non Sophia. Se madan Martelly ki egzèse fonksyon sekretè trezorye nan sosyete M6 Consult SA. Yo di tranzaksyon sa a, li prezante yon karaktè entrafamilyal manifès paske li konkli ant manm de yon menm fanmi. Nan objektif pou yo ranfòse envestigasyon an pou sa k gen rapò avèk patisipasyon dè zepou Martelly nan dè aktivite ekonomik, sosyal e komèsyal, yo ekri ministè komès an dat di 27 desanm 2024, ok, pou yo mande lis tout antite bagay sa yo ke Martelly ta enplike ladan yo. Sètensi ke, ban m gade kisa yo jwenn. Yo jwenn ke Martelly pa deklare anyen ditou ladan l. Ok. An out, enplikasyon operasyonèl Michel Martelly avèk Sophia Saint-Rémy Martelly nan yon pakèt antite ekonomik e komèsyal, konbine avèk wòl yo nan politik, e sa montre ke gen anpil risk de konfli denterè, trafik denfliyans, abi de fonksyon, etsetera, etsetera. Envestigasyon komisyon dankèt la pèmèt ke yo tire konklizyon sa a. Revni pèsonèl, atistik e familyal deklare Martelly nan antre fonksyon l kòm prezidan montre ke gen anpil enkoyerans, selon sa yo di. Gen yon eka ki pa jistifye de 81 mil dola ant revni atistik deklare a avèk revni nè anyèl la. Gen yon diskòdans majè konsènan revni Sophia Martelly de 60 mil dola ameriken ki deklare, ok, kont 348 mil dola ameriken nan revni familyal konsolide a. Donk yo estime ke gen yon ogmantasyon sibstansyèl de revni prive moun yo ki depase 270 pousan. Gen yon pakèt revni lokatif, yo di san pyès jistifikatif, ok, ki vin trayi deklarasyon sa a. Gen de bagay ke yo bliye, afè bagay Sofia touche nan palè a ke yo pa mete a, ok. Yo pale de byen, an nou di, Bwa Nèf la, yo pale de sa Rivilat la, donk tout pwoblèm ki genyen yo. Ok. Kounye a, lè y ap fouye zo nan kalalou pi rèd, yo pral jwenn kèk lòt bagay yo jwenn ke pa egzanp Martelly li aksyonè nan Globo Voice, li aksyonè nan Transcomo SA, li aksyonè nan EDET SA, etc. Men l pa di pèsonn sa. Donk, pou rezon sa yo, yo estime ke fòk lajistis tande ka sa a e yo mande pou laksyon piblik mete an mouvman kont mesye Martelly. Pataje avèk nou. Chif yo anpil, yo ka menm fè ke w anvi gen vètij, men se nòmal nou pataje avèk ou san emosyon pou kapab jis a tit denfòmasyon. Ok! Te kontan avèk nou. Mèsi anpil pou ekout nou. Mèsi anpil pou fidelite nou. An nou kase randevou demen. Babay tout moun. A demen.